Nan ti videyo sa, mwen pral moutre nou kòman pou nou aktive payment sou store nou an. Alright guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, ankò Roby Celestin avèk nou. So nan ti videyo sa, mwen pral moutre nou kòman pou nou aktive payment sou store nou an. So, meaning that, lè ke yon moun achte nan store nou an, kòman pou nou menm nou resevwa kòb la e kòman pou moun nan jwenn opsyon tou pou ke li check out. So, pratikman, kòman ke sa fèt, li fasil, se youn nan bagay ki bon avèk platfòm Shopify lan, se ke li tou ba w posiblite pou ke rapidman, avèk de klik, ou aktive pèman. So, pou lòt platfòm ke ou genyen, se yon tralala li ye pou aktive pèman. But sa li menm li diferan, e m pral montre nou kòman nou kapab fè sa san pwoblèm. So, sa se store a, lè w antre nan store a ou nan home page an la, ou desann jiskanba, ou ale nan settings, ok? Lè w rive nan settings, ou ale nan payment. Pa bliye ke platfòm sa yo toujou ap chanje entèfas yo. So, si nou gade videyo sa, nou wè se sa m fè, m fè home, oubyen m just ouvè paj lan la, m al nan settings and then payment. Sa ka rive ke l chanje, yo voye settings lan la, yo voye payment lan la, but nou just konnen ke ou prale nan settings epi ou prale nan payment. So, si ke yo ta chanje fason ke pou jwenn li an, n ap update videyo an, but si se entèfas la ke yo chanje sèlman, se toujou menm mach a swiv yo, l ap toujou kite l konsa, epi ou kapab jwenn pèman an. So, li fasil, ou chache kote pèman an ye. Payment, lè w rive la, and then ou klike la. Tankou nou wè la, l make Shopify Payments, nou wè gen youn ki make PayPal, and then nou wè youn ki make Amazon Pay, and then nou gen youn ki make Third Party Providers. E m pral eksplike nou, pratikman Shopify Payment se pou Shopify ke li ye, li pran tout kòd yo nèt, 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 nèt. Sa vle di ke lè w aktive Shopify Payment lan, ou pa gen ankenn difikilte pou ke ou pran ankenn pèman de ankenn kote yon moun gen. Nou ka wè la gen Apple Pay, Google Pay, and li gen Shap Pay, li gen Elo, li gen Diners Club, JCB, Discover, Amex, Visa, and then Mastercard. And then nou genyen manman pè ba sa la ki PayPal, ok, apre sa nou genyen Amazon Pay ke w ka aktive, and then third party an la tou. So now, an nou aktive Shopify Payment lan. Pou aktive Shopify Payment lan, w ap klike la nan Complete Account Setup. Ok? So, lè w klike sou Complete Account Setup. Ok? W ap klike sou Complete Account Setup, and then, la, l ap mande w des enfòmasyon pou ke ou ranpli yo la. Ok? So, pou ke ou ranpli enfòmasyon sa yo la, premye bagay ke yo mande w, yo mande w business type. Business type lan, guys, se kisa li ye? Se si ke ou genyen yon business ki anrejistre deja e yo ba w yon antite. Kisa sa vle di? Sa vle di ke lè w al anrejistre yon business, yo ka di w ou genyen LLC ki se yon plizyè member oubyen single member, ok? Konsa tou ou ka genyen yon corporation, ou ka gen yon LLC, tankou sa m ta di talè an, ki se multiple, ok, members, and then ou ka gen partnership, ou ka gen yon non-profit. So now, pou moun ki fèk kòmanse yo, ki sa pa enterese nou de sa, nou pa oblije gen sa anyen la pou nou vann, ok? Make sure nou konprann sa, nou pa oblije genyen ni corporation, ni LLC, ni partnership, anyen pou vann. Ok, please. Si w vle al ouvè yon LLC, ou mèt al ouvè li pou papye, pou biznis ou gen yon papye, yon tax ID, ou ka fè l si w vle, ok? But li pa pwoblèm, e m ap repete pou nou ankò, please, li pa pwoblèm. Kisa w ap chwazi la? Ok, w ap chwazi individual, ok? Lè w fin chwazi la, and w ap wè mande w la business details. Please guys, ankò, sa se si ke ou te chwazi youn nan sa yo. Si w chwazi youn nan sa yo, l ap vin kounya la fòk ou bay biznis lan, ok, enfòmasyon an, paske li pa opsyonèl ankò, paske ou di se yon LLC ke w genyen, ok, ou di se yon corporation ke ou genyen. L ap mande w EIN number ou. So now guys, si ke ou kite l sou individual, sa vle di ke mwen se yon moun k ap vann online, yon grenn moun, mwen pa yon biznis. So now kounya la guys, sa yo pral itilize, yo pral itilize sosyal ou kounya la, kat dènye chif sosyal ou pou ke ou kapab fè l. Si ou se yon moun ki pa gen sosyal e ou ta vle vann online, ou nan de peyi kote ke Shopify mande sosyal, ok, genyen plizyè bagay ke nou kapab fè pou ou, ok, gen de enfòmasyon ke nou kapab fè pou ou, pou nou ba, moutre ou kòman ou kapab aktive payment and then itilize Shopify san pwoblèm. Ou ka rele ofis la, n ap kapab di ou kòman pou ke ou kapab fè sa. Si w se yon moun ki gen yon moun ki enterese avèk pwogram nan, but ki pa gen sosyal, ok? So now guys, lè w rive la, and then please, sa li optional, ou pa menm bezwen gen mete l menm, si w genyen l ou mete l, si w pa genyen l ou pa mete l. And then, y ap mande w adrès ou. Adrès sa li enpòtan. Adrès sa se la guys, m te montre li nan videyo devan an. Adrès kote ke store an, se adrès store an li ye. Si se adrès lakay ou ke ou mete, konnen ke ou di ke adrès lakay ou se adrès store an ke li ye. Ok? And then yo mande w personal details, yo vrèman eksplike tèt yo, ou mete first name, ou mete last name, ou mande dat ou fèt lan, ok? Yo mande w mwa, jou, epi ane. Apre sa yo mande ou sosyal ou, kat dènye sosyal ou. Ok, so kat dènye sosyal ou. Pa bliye ke enfòmasyon sa yo mande w li konsa, se depandaman de kote ou ye. Si se Kanada ke store a te ye, yo pa t ap mande m sosyal paske moun Kanada pa gen sosyal. Si se an Frans, moun an Frans pa gen sosyal. Ok, so please, m konnen gen moun ki nan plizyè peyi la, ki nan pwogram nan. So please, konnen ke sa se pou moun ki Etazini. Si w pa Etazini, just si yo mande w sosyal, oubyen sa y ap mande w la, just mete li epi w fini. Again, y ap mande w ankò ki endistri ke ou ye. So li just fasil, chwazi youn nan yo, epi w just mete ou fini. Ok, sa pa vrèman gen okenn bagay pou ou trakase tèt ou ladan. Epi dekri an deskripsyon pwodui oubyen sèvis ke w ap bay yo, ou just mete li la, ann di si se nan nenpòt bagay ke w ap fè, ok? So, pa egzanp, ann konnen ke anpil nan nou n ap kòmanse avèk store jeneral, ok? Nou kapab di nou se yon store ki vann gadget, ki vann pwodui, ki vann bagay, ou konprann? Ou ka mete la epi w fini. And customer billing statement, sa se yon bagay ki enpòtan anpil, ok? M konnen anpil nan nou, lè nou t ap antre nan pwogram nan, e nou pa wè ti kawòl nan statement lan, so li vrèman enpòtan. Lè ke ou genyen statement ou, statement descriptor lan ki sanble avèk non store lan, li pi bon. Ok? Pa egzanp, si store m nan rele Roby Store, m kite statement lan tès ti kawòl, lè yon moun fin achte nan Roby Store, li pral, lè l wè yon tranzaksyon pase, l wè se tès ti kawòl ki pase l, l ap mande kiyès ki tès ti kawòl la, e anpil defwa, moun nan li ale li dispite charge lan. So pou evite sa, w ap toujou bay statement descriptor lan plis sanble avèk non store lan, ok? Sanble avèk non store lan. And then, obviously, ou mete nimewo telefòn ou, lè w fin mete nimewo telefòn ou, l ap mande ou, lè w fin mete nimewo telefòn ou, ok? Apre sa, w ap gen banking information ou. Sa, se nan app bank lan li. Si ou gen yon bank, ok? Si ou gen yon bank, ou ka al nan app la, ou jwenn enfòmasyon sa, oubyen al nan yon chèk, ok, w ap jwenn account number ou avèk routing number ou. Sa, se kote y ap depoze kòb la pou ou, ok? Kote ke lè yon moun achte, se la y ap depoze kòb la pou ou. So, w ap mete account number and w ap mete routing number. Senp kòm bonjou. And then apre sa, ou klike sou complete account setup. That's it. Ok? Klike sou complete account setup. So now, sa se pou Shopify Payment lan ke ou fin aktive. Lè ou fin aktive Shopify Payment lan, ou genyen PayPal account ou ke ou pral aktive. Pou aktive PayPal account ou, guys, li senp, ou klike sou menm bagay la ankò, epi y ap voye ou sou PayPal. Si w poko gen yon PayPal, se pa pwoblèm, PayPal ap tou ba w posiblite pou kreye yon biznis PayPal. Ou sèlman swiv sa yo di w lan, and then ou aktive account lan. Ou swiv sa yo di w lan e ou aktive account lan. Y ap mande w des enfòmasyon ki trè senp, w ap mete des repons ki trè senp tou. Ok? So, si ou vle, ou kapab aktive Amazon Pay ou. Ok? So la, yon moun ki gen yon store Shopify, se de peman sa yo ke yo toujou aktive. Youn nan bagay ke nou konnen sou pou PayPal, PayPal li gen abitid kenbe lajan moun pou dan griyen. Ok, kenbe lajan moun, li ka kenbe lajan ou pou 180 jou. Ok, so pratikman guys, make sure ke nou konnen e nou konprann ke PayPal li menm li kapab kenbe kòb ou. Pou ki rezon, ann di ke yon kliyan achte nan men w, epi swa PayPal di konsa pou account ou an nouvo, li bezwen plis sekirite, epi l just kenbe kòb la, ok? But ou gen 180 jou, se konsa ke li, ok? So guys, youn nan bagay ki gen ankò se ke sa li menm li vrèman enpòtan, ok? Payment capture. Defwa sa konn sou manuel, si l sou manuel, li pa bon, chanje l mete l sou otomatik. Paske a chak fwa yon kliyan fin achte yon bagay nan men w, ou p ap jwenn kòb la toutotan ke manyèlman ou pa ale e klike sou capture payment. Ou pa kaptire pèman an, li p ap kaptire. So, otomatik, ok, pou mete l manuel, pa mete li konsa paske w ap oblije ale pou ke ou kapab pran kòb la. Ok, so, guys, sa yo se pratikman nan pati pèman, se de sa ou gen pou aktive, epi boom, ou nan biznis, biznis ou ap mache, and moun ap achte, w ap kapab touche san pwoblèm. Ok? So, fè sa yo, jan nou di yo a, epi n ap wè nou nan lòt videyo. Yes, yes, yes.